Bondye mèsi pou sa l fè, pou sa l ap kontinye fè. Non pa mwen se Joseph Rosely. Mwen se yon moun mwen pa t fèt tou avèg non, se pandan mwen t ap vann, se nan vil Gonayiv la m te rete, mwen t ap vann Kafou Basen. Epi li gen yon dam ki peye yon mesye yon kòb fè simen yon poud sou tèt mwen. Oh wow! Poud la te dekale tout kò m nèt, tankou se yon moun ki tonbe nan yon lwil chodyè cho. Yo t al avèk mwen, yo pa t konn si m t ap viv. Men papa m avèk manman m se moun Machan Desalin, yo te voye chèche mwen, mwen t al Machan. Mwen te kòmanse, paran yo ap bat avèk mwen, al kay bòkò, yo t ap bat avè m. Aprè sa, Bondye te vle pou m te soti nan sitiyasyon m ye a. Bondye te voye yon seri de kò levanjil ki te vin fè yon priyè pou mwen. Yo te di m m ap geri, men piga m al kay bòkò, pa ale, pa voye. Lè m kòmanse refè, men gen yonn nan zye sa, zye dwat la nou wè ki yon ti jan fème a. Lè m al nan doktè, doktè pa t ka wè pou yo fè operasyon an. Kounye a la paran yo vin di se yon ti nanm ki sou mwen ki fè yo pa ka wè pou yo fè operasyon an. Malgre papa m pa t konvèti, papa m mande pou m te al kay yon pastè pou yo priye pou mwen. Manman mwen se yon moun ki te levanjil men li pa t kwè nan Bondye, li di se kay bòkò pou m ale. Kounye a mwen te tande manman m, mwen te retounen kay bòkò avèk manman m. Bòkò a ban mwen yon konprès, li di m pou m dòmi avè l, lè m leve demen maten m pa wè. Lè m ta pral kay bòkò a, se mwen ki te pran moto m ale, lè m ap tounen se menm yo kenbe, m pa ka wè. An retounen mwen, mwen sòti epi mwen kay bòkò a m ap kriye, bòkò a di m pinga m ko ale. Epoutan, kote m te ye kay bòkò a, se dam sa a, se tou pre a la dam nan rete, se li ki te fè simen poud la sou mwen. M pa konn si se li menm ki te fè jan l fè a bòkò a, jiskaske yo vin fè ban m sa, m pa vin pa wè. Epi mwen di bòkò a, mwen p ap rete, m ap tounen lakay papa m, m pral pran Jezi paske se dezobeyisans mwen ki mete m la. Yo te di m pa al kay bòkò, m pa t dwe tande manman mwen. Lè m retounen, mwen lakay mwen epi manman mwen avèk papa mwen te vin ap, papa m te santi sa fè l mal paske l te sansib pou mwen anpil, li wè m pa t avèg kounye a m al kay bòkò epi kounye a m retounen tou avèg. Sa te bay papa m anpil lapèn, paske se sèl mwen menm manman m te gen kòm pitit fi, li pa t gen lòt fi, se gason sèlman l gen, e mwen menm mwen gen kat pitit, mwen pa gen tifi, se gason sèlman mwen genyen. Akoz mwen malad nan zye a tou sa koz mesye a vin oblije nan plase avèk lòt moun, sa fè m pa viv byen. Se manman m avèk papa m ki t ap bat avèk mwen, manman m mouri, papa m mouri, mwen sanse prèske pa gen moun. Afè mwen te nan yon kay, kay la vin arive bout sou mwen, mwen pa ka gen kòb pou m peye. Mwen te oblije vin kot pastè epi li te di mwen pou m te tounen kote l ankò. Mwen se nan telefòn mwen te pale avèk li. Samdi a mwen te vin la, li di m a vin kote li. Kounye a mwen oblije vini. Lè m vin la, m di pastè, si tèlman bagay yo pa bon pou mwen.